e byenvni sou chanèl S Prodz la. Nan video jodi a nou vin pale w de yon gwo atis ki se François Fedna. Anpil nan nou ta renmen konnen kiyès ki manman Fednaelle, kiyès ki papa Fednaelle, èske Fednaelle gen sè, èske li gen frè, èske li gen pitit, kisa li fè pou l viv. Si tout fwa ou enterese konn tout bagay de Fednaelle François, ret gade video a jiska la fen pou w ka konn tout bagay. Pa ezite bay video a yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w potko fè sa e aktive ti klòch la yon fason pou pa rate okenn video sou chanèl la paske lè w fè sa YouTube ap toujou avize w chak fwa yon video poste sou chanèl la. Aprè video sa mwen ankouraje w al gade yon video sou chanèl mwen an, yon video ki baze sou tout sa ou dwe konnen sou Widiana Bourdeau. Al gade video sa ou pap egrèt koz wap aprann anpil bagay de Widiana Bourdeau. Nap jwenn link lan nan premyè kòmantè a e nap jwenn link lan nan deskripsyon video a poun ka al dekouvri tout ti detay sou Widiana Bourdeau. Tout sa ou dwe konnen sou François Fednaelle. Enstale w byen pou al dekouvri yo ansanm avè m. Fednaelle François. Bon non Fednaelle François se Fedna François. Sa k fè li vin rele Fednaelle François, se yon zanmi l ki rele Saïna, li te nan fakilte ansanm avè l, li pa t janm ka rele Fedna François. Li konn toujou ap di Fednaelle, Fednaelle. Epi, Fedna tou renmen non an, se konsa non Fednaelle la tou rete. Fednaelle tou renmen non an e se non sa li mete sou tout rezo sosyo li genyen yo, tankou, Facebook, Instagram, YouTube, etc. Se non Fednaelle François ki sou tout rezo sosyo li genyen yo. Fedna François fèt 7 fevriye 1992, Fednaelle, li fèt Lagonav, li te kite Lagonav lè l t ap fè sizyèm ane fondamantal. Li te antre Pòtoprens. Fedna fè klas kindègadenn li nan lekòl Advantis ki se yon lekòl ki Lagonav. Fedna te fè klas primè li nan lekòl Advantis. Fedna François tèmine avèk etid klasik li nan lycée des jeunes filles. Aprè, Fednaelle antre nan Faculté de l'État, Faculté des droits de Gonaïves, Faculté Crann d'Haïti, e CTFO, e anpil lòt mwen pa site. Fednaelle François li se yon aktris, senaris, prezantatris, ekonomis, sekouris, enfòmatisyèn, youtubez. Fednaelle te al nan sekourism an 2015, li te aprann sekourism nan lekòl Cefosef. Aprè, Fednaelle te pran jesyon dèzafè e aprè li ta ale nan syans ekonomik nan fakilte dè dwa. Fednaelle François fè premyè eksperyans travay li nan World Vision, dezyèm eksperyans travay li li te al fè l nan ONG. Twazyèm eksperyans travay li se te nan Paryaj Pam, se nan menm epòk sa li te arive ansent premye pitit li nan epòk 2017, 2018. Fedna pa gen manman, li pa gen papa. Manman Fednaelle e papa Fednaelle te arive mouri. Manman Fednaelle François te rele Rosana Joseph, papa Fednaelle te rele Julbel François. Fednaelle te nan Ajapdec, Fednaelle te jwe nan yon feyton ki rele Sous-marin dans le désert. Li te patisipe nan yon feyton ki rele Rien que la vérité e La sorcière de foyer. Ajapdec se li menm ki vin gen non Wilmix Prodz la. Fednaelle te vin jwe avèk MK nan yon feyton ki rele Verite pa ladann. Li te jwe nan yon mini seri ki rele Manman Magache l'avenir. Li te jwe ankò nan Mariage Libre. Fednaelle te jwe nan Elle a tout gâché. Fednaelle te jwe nan Banm Map Baw, nan My Fake Friend, Passion, Mauvaise Belle Fille, etc. Li ekri anpil mwen pap ka site non tout, nap jwenn yo sou chanèl li a. Fednaelle François gen 2 pitit. Premye pitit li a li rele Ritz, epi li gen yon bèl pitit fi ki se Nissa. 2 pitit sa yo li te fè yo avèk Ricardo Nelson. Fedna François e Ricardo Nelson 2 moun sa yo pa ansanm ankò. Moun ke Fedna genyen la aktyèlman la li rele Georges Hens. Pou le moman 2 moun sa yo ansanm yap jwi yon vrè lanmou. Georges Hens anpil nan nou konnen l sou non Lion. Georges Hens e Fedna François 2 moun sa yo poko gen pitit ansanm. Fednaelle François gen anpil bèl feyton sou chanèl li a tankou Mauvaise belle-fille, Passion, La déception, Une vie misérable, Secret du mariage. Chanèl Fednaelle François a li kreye le 7 out 2019. Fednaelle François gentan fè 200 000 abòne sou YouTube, Fednaelle gentan jwenn plak YouTube la. E Fednaelle François te jwenn yon pri de Best Actrice de l'année pou ane 2020 an. Fednaelle François aktyèlman la, li nan yon feyton ki rele Une femme démoniaque. Feyton sa li sou chanèl Widiana Bourdeau a. Fedna François se li menm ki aktris prensipal feyton sa. Se yon feyton ki vrèman bèl e ki enteresan osi. Si w potko gad epizòd Une femme démoniaque la, mwen ankouraje w al gade l paske se yon feyton ki gen yon bèl istwa k ap degaje ladan l. Mwen kwè ke nou sot aprann anpil bagay de François Fednaelle. Di nou nan espas kòmantè a kisa ou pat konnen de Fednaelle e ou konnen l kounya. Di tout sa ou pat konnen de Fednaelle ou aprann li kounya nan videyo sa. Di tout sa ou konnen de Fednaelle François e mwen pa di yo nan videyo sa. Fè sa kounya menm map reponn nou tout depi nou respekte règleman kominotè a. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, konn ke ou twò spesyal pou chanèl la. E pou mwen menm, se yon gran plezi poum te ka pote videyo sa pou nou. Babay tout moun, m ale, nap tandem ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se S Prod.